se yon nasyon mechan. Dlo, dlo nou vle pran li itil Dominiken. Manje yo fè nan dlo a, se chak semèn yo vann nou konbyen milyon pwodui dlo a konstwi. Jodi a, si yo aksepte ban nou dlo a san yo pa fè gè avèk nou, atann yo ka pwazonnen l. Kounye a, pou n pa pran nan pèlen an, se pou n mete tout zam nou gen yo an evidans. Mete, mete lougawou yo deyò. Mete zonbi nou gen yo deyò. E pa fè bòkò touye moun. Sispann fè move maji. Kounye a, maji a ka itil. Se la m bezwen wè si nèg ki konn leve zonbi yo itil vre. Al voye zonbi nou yo Wanament. Si w se bòkò tout bon vre, se pa moute sou Facebook, filme, moutre ke w ka fè sesi, w ka fè sela. Kounye a, men anfas verite a, men Wanament bezwen w. Tout nèg k ap pran pòz yo konn bay moun pwen, yo ka ba w lajan, yo ka fè sesan, yo ka touye moun, al touye Abinader. Alò tout moun deja konnen, ebyen pwofèt Mackenson, ebyen avèk pawòl li, pawòl yo gon ti jan diferan, pawòl yo gon ti jan dwòl. Men pa kont, gen pawòl, ebyen pwofèt Mackenson di, mwen menm pèsonèlman mwen valide yo. Mwen menm se youn ki pat janm kwè nan pwofèt Mackenson, rezon, se paske pawòl yo pa ale, pa afilye avèk la parole de Dieu. Donk yon nèg si w di w se kretyen ou gen espwa Bondye, ou pa ka gen yon lòt espwa sou yon lòt fo dye. Donk se yonn nan rezon Bondye pral itilize Moyiz enben pou l kapab leve enben pou l al defann pèp la enben anba men pèp ejipsyen an. Mezi Ayisyen k ap pase mizè, sa fè lontan n ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Rezon, se paske nou pa gen yon bon peyi, nou pa gen yon andwa vrèman ki kapab responsab nou, nou pa gen de lidè. Donk, sa k rive la a, se Ejip avèk Izrayèl. Men m konnen o non de Jezi, Izrayèl ap gen viktwa. Ke ou vle, ke ou pa vle, Izrayèl ap gen viktwa. Rezon, Nan yon pwen mwen dakò avèk pwofèt Mackenson, se paske nou gen yon pakèt dyab rasyal lakay nou, yo sèlman ap detri lajenès ayisyèn, epi chak moun fè yon bagay, yo itilize yo tounen kòm yon obstak pou moun nan. Tou dènyèman ou dekouvri sa, kote ke pastè Gregory t ap fè yon mach, ebyen pou lemond te kab ebyen kanpe devan Bondye an lonè de Letènèl. Ebyen ou pral wè yon pakèt dyab rasyal ki kanpe kòmsi ki kont sa ke Gregory fè a. Donk pwofèt Mackenson m ap di w ankò, e sa ke l di a mwen gen yon pati mwen aksèpte avèk li, men gen yon pati ke mwen pa dakò avèk li. Rezon, lòske Letènèl itilize Moyiz, ebyen Letènèl montre Farawon se li ki Bondye, se pa Farawon ki Bondye. Donk jodi a, menm si w wè e Ayiti twouve l an difikilte, antrave, si toutfwa pèp ayisyen rekonèt tò yo, rekonèt ke yo koupab, yo pa dwat devan Bondye, menm jan e 2 Kwonik 7, 14 di, si pèp mwen an rekonèt peche li, rekonèt tò li, ebyen, non sèlman m ap padone, m ap padone peche l yo, ebyen, m ap geri peyi a, m ap mete peyi a kanpe ankò. Jounen jodi a, swadizan nèg k ap di w se pwofèt yo ye, yo pa vin defann Bondye vre, yo kwè dan la maji paske yo di Bondye lan. Bondye lan, men pa bliye Bondye lan an ta kòlè, men i rich an bonte. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Jounen jodi a, Mackenson mwen kapab konprann emosyon li. Emosyon Mackenson se lòske pou l wè ebyen kòman y ap dechire pwòp nasyon yo, yon pèp k ap tiye prezidan peyi li, yon pèp k ap detri pwòp frè li, pwòp san li, ebyen jodi a ki gen yon lòt nasyon kanpe devan li, li pa ka ebyen leve menm ti dwat ki pi piti a. Donk, mwen menm an reyalite, antanke kretyen, sensèman m di l m ap di l, m t ap bloke tout nèg k ap fè teyat, k ap fè simagri nan peyi Dayiti. Nèg sa yo t ap egziste wi, men yo t ap egziste dèyè bawo. Si yon nèg se otorite w ye, ou gon pouvwa w ap jere. Mwen t ap leve kont tout nèg k ap fè lamaji nan peyi Dayiti. Mwen t ap leve kont tout, paske nèg sa yo se de vakabon, se de nèg ki la pou detwi. Pandan m ap swiv sou Facebook la, mwen wè yon nèg ki kanpe ki di oh wi, men kòman li leve moun, li di se zonbi. Ou wè nèg sa, m t ap tèlman chache kote li ye, nèg sa, monchè, nèg sa pa t ap janm nan lari ankò, paske nèg sa li t ap kondane a mò. Se pou gouvènman kòmsi ki pwan pòz ki di yo ap defann pèp ayisyen, se pou yo leve kontre nèg sa yo k ap detwi peyi a, k ap detwi pwòp nasyon yo. Paske si yon nèg ou bezwen goumen, vrèman, se pa avèk ayisyen pou goumen, se avèk lòt moun pou goumen si ou vle goumen. Paske Desalin pa t goumen avèk pwòp nwa yo. Im nasyonal nou, ki sa l di? Nan mitan nou pa dwe gen trèt. Si gen yon trèt nan mitan nou, se si e sèten yo pral egzekite w. Donk, nèg sa yo wè k ap fè sa, se de trèt ke yo ye jodi a. Ebyen, se de nèg sa yo pou nou leve kont yo. Se pa pwòp nou menm ki inosan pou y ap leve kontre nou. Jounen jodi a, sa k pase? Si nou ta wè sa k rive la a, poukisa nou pa fè de rechèch pou nou di kòman prezidan nou an fè mouri? Poukisa nou pa fè de rechèch pou nou di sa k pase a, kòman l fè rive? Ebyen, se paske nou gen de lach, nou gen de moun ki kont pwòp nasyon yo, men yo pa kont, ebyen, lòt moun. Lè ou wè pwofèt Mackenson, ebyen, kanpe, li fè yon tèl deklarasyon. Se laverite li ye. Wa imajine w, nèg yo fè simagri, kòmsi se de ti ava ap chache de views sou Facebook. Nèg sa yo pap itil Ayiti anyen. Nou pa gen gouvènman ki stab. Men jou nou ta gen yon gouvènman vwèman, se gouvènman ki ta pou leve kòmsi kontre sa. Gen twòp nèg ki fè sa yo vle nan peyi Dayiti. Ebyen jodi a ki koz peyi a ap soufri. Timoun kap vini Kounye a la ki pa gen yon avni. Lè ou wè yon nèg leve, li kanpe sou Facebook, li kanpe sou YouTube, li fè tout kalite simagri, li di tout kalite gagòt, lè yon bagay pase nan peyi a, li menm li avili pwòp nasyon an. Li pa bon pou peyi a, li pa bon pou nasyon an. Etranje ap desann nou. Dayè kounye a la yon moun pa ka di ou pa ka pale kreyòl pase kreyòl ofisyèl nan grann pwisans Lèzetazini, kreyòl ofisyèl. Se pou nou konnen sa n ap di. Lè yon moun gade, gade, la an Repiblik Dominikèn, lè moun yo fè tenten yo ki bagay ki te fèt depi an 2018, an 2019, moun yo vini yo lage l sou rezo a, yo di w men kisa k ap pase, men kisa k ap pase. Poutan se pa vwe. Se mechanste sa yo ki pa bon. N ap detwi pwòp nasyon nou. Menm lè w wè emosyon Mackenson nan, mwen m se youn nan nèg ki pa te janm kwè nan levanjil Mackenson ap bay la. Pase depi oparavan, depi lè m te tande, Mackenson te di yon jèn fi ou ka kouche avèk yon nèg, depi w nan difikilte, ou ka kouche avèk yon nèg, ebyen, e si w gen pwoblèm pou w okipe pitit ou, kouche ak yon nèg. Tout moun konnen fòk w asèpte soufrans. Nan 1 Pyè chapitre 4, le vèsè premye, Labib nou di, fòk nou menm, fòk n asèpte soufri, menm jan Jezi te soufri nan kò l la, nou menm tou, fòk nou tann ke, fòk nou espere ke nou pral soufri menm jan an. Paske, m pa wè rezon pou yon moun ap preche levanjil pou l di konsa, wi, lè w an difikilte pou al kouche ak yon nèg, pou al kouche ak yon, kòmsi pou al fè sa k pa sa, pou w kapab pran swen pitit ou. Pou al pran responsablite w. Depi avan, Bondye se yon Bondye ki gen prensip li ye. Li bay nou kòman pou n kapab fè renmen. Li bay nou kòman pou n kapab konpòte vi nou. An sòt ke pou n pa lage tèt nou anbara, pou n pa lage tèt nou nan difikilte. Mòd levanjil la, depi lè m te tande sa a, mwen te gentan wè pwofèt sa a, li pa pou mwen. M pa konn si l pou ou, men mwen li pa pou mwen. Mwen tande yo, mwen pou tande yo, m tande yo, men li pa pou mwen. Men pawòl ke l di yo, gen nan yo ki de verite. Pase nou gen de vakabon malfwa nan peyi Dayiti k ap kraze peyi Dayiti avèk vye maji. Se pou gen de kretyen ki mete jenou yo atè pou priye pou peyi Dayiti, pou bòkò sa yo pèdi batay la, pou bòkò sa yo chache kote pou y al sere, pou yo kache paske la puissance de Dieu ap twò fò pou yo. Wi, se bòkò sa yo k ap bay pwoblèm. Nèg yo ap fè simagri, fè teresant. Gon nèg m t ap gade, m tande yo wi, e son masonlòj li ye, ak yon ti bonèt nan tèt li, ak yon ti pwanya nan men li. Sa vle di nou gen de nèg k ap sèvi yon pakèt vye dyab ki san konesans. Dyab la pran nanm yo Bondye te ba yo a, dyab la pran lespri yo, li pran lapè yo, li mete mechanste, li mete layèn, li mete ipokrizi nan mitan yo. Kounye a jounen jodi a, epi nou jwenn de moun san konesans, moun ki gen konesans ap swiv yo, ebyen yo vin ba yo valè. Jodi a kòman ou ta vle yon kretyen ap lage yon bèl pawòl ki pou ede moun nan, ki pou ede l nan yon sitiyasyon, ki pou sove l, ki pou kòmsi, ki pou delivre pitit li, delivre mari li, delivre tout fanmi li. Ebyen, li pa bay enpòtans. Epi se moun k ap fè simagri a, se li l bay enpòtans. Lafwa w ta deja wè, lè w gade gen yon moun ki tèlman di tenten, ki tèlman di betiz, k ap mache toutouni, k ap fè plezi, k ap fè mond lan plezi. Se li w ap gade kòmsi w gade wè, gade, kòmsi tèlman gen popilarite, ou pa ka sipòte. Men moun k ap goumen yo dèfwa, moun k ap lite, k ap priye tout lajounen pou le byen, k ap chase edmi, k ap chase demon, men se yo ou wè ki pa bay valè. Men tout sa nou pa gen pwoblèm avèk li. Men ou menm k ap koute m la, fòk ou yon modèl. Fòk ou yon modèl pou moun k ap vini. Ou pa dwe kite moun ap pote w ale. Ou pa dwe kite moun ap kondi w. Gen bagay ou pa dwe vote, men gen bagay ke ou dwe vote, se yon verite li ye. Sa Mackenson di a, se yon verite li ye. Gen twòp vakabon, gen twòp nèg k ap fè simagri nan rezo a, k ap pran non moun. Paske gen bagay y ap fè, gen nan yo pa fè l vre, men yo vini pou fè degouden. Paske Labib te di, sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Les hommes seront ingrats, les hommes seront égoïstes, les hommes ap ami de lajan. Moun sa yo se de vòlè, se de moun kòmsi ki la, kòmsi ki ami de lajan. Se des ipokrizi ki pran le nom de Letènèl pou kouvri zafè yo. Moun sa yo nou dwe veye nou avèk yo. Sa fè lontan m ap di nou sa. Petèt nou gen dwa pa tande yo. Fòk nou veye nou avèk moun sa yo pou nou kapab jwenn le sali. Jodi a, si nou gen yon peyi leve kont nou, nou pa ka leve pwòp kont pwòp nasyon nou. Se pou n mete tèt nou ansanm, menm jan moun Nòdès la fè l la, se pou n ini nou. Pa di m pa twouve m nan Nòdès pou m pa leve kanpe. Se tout nasyon an ki an danje. Se tout nasyon an ki an difikilte. Se pou n aprann bay lemonn yon leson. Paske blan pa renmen nou, li pa t janm renmen nou. Mwen di nou si blan te renmen nou jodi a, Ayisyen, agwonomi nou yo, e avoka nou yo, enjenyè nou yo, e Etazini ak Kanada pa t ap ranmase yo al avèk yo. Se paske yo konnen kisa nou ka fè, yo konnen kapasite nou ki fè y ap bwote yo. Si yon ti malere leve, li pa gen konesans, li pa gen, kisa y ap pral fè avèk ou? Yo p ap fè anyen avèk ou. Sa yo pa ka itil peyi a, ki poko ka itil peyi a, se yo ta pran. Non! Enben se sa yo gen konesans lan pou y al anrichi peyi yo. Ayisyen nou egare twòp. Se pou n soti nan egare sa a. Hein? Se pou n soti ladan l. Se pou n soti ladan l. Se lè nou rive pou nou revòlte. Se pou nou revòlte kont tout blan. Pou nou mete tèt nou ansanm. Pou nou viv. Paske peyi a nou twouve nou ladan l. Se pa blan ki ban nou endepandans. Okontrè nou ede blan pran endepandans. Se pou nou chache. Se pou nou reklame pouvwa nou nan tè kote nou ye a. O non de Jezi.